Bonswa ak tout fanatik team Ino Prodz lan. Donk nou di team paske nou gen pou nou chanje l. M santi m kontan anpil, se yon fyète pou mwen chak fwa m pran direksyon donk pou m vin fè yon videyo, donk pou m lage pou nou. Sa fè m plezi anpil e nou kontan, nou kontan a ou menm ki deja kite yon like pou nou chak lè n lage videyo e tou ki abòne tou. Nou renmen sa. E ou menm ki envite zanmi w, fanmi w, pwòch ou vizite chanèl la, donk nou di w mèsi e n ap kontinye travay pou n pote satisfaksyon pou ou. Se yon obligasyon ke n bay tèt nou e nou konnen menm jan ou abòne avè nou an, nou menm nou abòne avè w tou, donk pou n kapab kontinye travay, nou abòne pou n ba w. Ou abòne avè nou pou jwenn videyo nou yo, nou menm nou abòne avè w, donk pou jwenn satisfaksyon nou e nou menm pou n jwenn e plezi ke nou kapab retwouve w nan videyo nou. Se konsa l ye. N ap kontinye panse, n ap kontinye travay pou pote pou ou yon lòt bagay. Donk chak jou n ap oblije gade kòman n kapab amelyore travay lan paske nou vle travay pou n rive sou ou e pou n rive sou lòt moun. W ap wè nou vrèman diferan e n vrèman devwe nan travay nou an. M panse yon gwo mèsi ak tout moun. Donk m pa kwè m t ap gen ase mo jis pou m ta remèsye ou menm ki deja ede nou pataje paske sa li enpòtan pou nou anpil, anpil, anpil. E toujou kite yon ti kòmantè pou nou pou di n kisa ke w renmen e kisa ke w pa renmen e lè sa n ap aranje l e nou p ap neglije sa, n ap reponn ou touswit pou n kapab felisite w pou sipò ke w ap ban nou. Mèsi, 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 mèsi a tout fanatik yo. Dadi ret branche epi baww!